Plaka sa ye la? E Plaka, sa k pase la? Di m sa k gen nan kay la la. Di m sa k gen nan kay la la. Men, papi cheri, son zanmi m mennen la. Gade, gade, gade. Di m sa k gen nan kay la la, rapid, rapid. Oh. W ap di m sa k pase la. Papi cheri, sa m, ok, sa m ta avè w, ou toujou ap mal gade mwen. Gade, m ap esplike w, Black. Toutan ke m ap pale avèk ou, an tèm papa w, ou pa gen respè pou mwen. Mete w lekòl, ou pa aprann. Mete w nan metye, ou pa aprann. Se yon sèl bagay ou vle aprann. Jere kòz w a papa w, pa Men papi, Non. Zanmi m li ye. Sa vle di zanmi w li ye. Ou vini ak gwosè fanm sa la, ki anyen afè parèy ou. Ou pa konprann sa m ap di w la. Ou vini anndan kay, ou pa fè anyen. Ou pa konn misye. Ou menm fanm sa, ou pa konn misye. Èske w pa byen konprann misye? Misye ou pa konprann. E pitit mwen ye, m p ap ka avili devan w. Men se yon bandi li ye. Bandi? Yon bandi li ye. Paske l p ap aprann anyen. Li p ap aprann anyen. Li p ap fè anyen, li p ap travay. Mwen menm ki granmoun, m ap travay di, jèn gason ap travay avè m, misye menm p ap travay. A pitit w ap pale konsa? Wi, se nòmal. Anben, se yon parèy ou ye ki fè w di m p ap pale avè l, e devan moun pou m pale avè l, pou sa te konprann mwen. Antouka, MC, degaje w a papa w, kite mwen m ale. Non, m ale, m ale. Cheri, eskize. M ale, m ale, m ale. Men papi cheri, kisa m ta avè w? Non, li pa posib. Antouka, m pa met tenis mwen la, nan deyò a, tande, m ale. Misye fanm anyen nan fè sa. Fanm sa pa laj ou MC. Ke mwen menm ki pa pran, si pou m ta pran fanm sa sou tèt mòn pou m ta ret avè l, lè m mare pou m woule l anba. Ah, papi cheri, pa di Se pa laj ou ye, wè, wi, se nòmal. Bon, m di w sa gen. Ok, ok, m ka konprann, nou ka di fanm nan twò gwo. Non, se pa sa, cheri. Poukisa, bon, ret la, e si, èske w ka okipe fanm sa? Se kesyon m poze w. E si m ka okipe l, si m pa ta okipe l, m pa ta Kisa w ap fè? Di m sa w ap fè. Ah, papi cheri, pa di sa, cheri. Papi cheri, ban m non bagay. Ou te pase jènjan tou. E pa fè di fèt ke ou ansanm a yon fanm pou di ke ou pral fè tout vi w avè l. Sa ka rive se yon jou, de jou m ap fè avè l. M ap di w de jou, de jou w ap fè. Mwen menm m te deja di sa. Mwen menm manman m, papa m te di ke menm si m te ansent yon chen, m ap oblije okipe l paske l pa t voye l. Alo. Kòman w ye la? Ou byen? M byen kontan ke w byen, paske ou pa enterese konnen kòman m ye mwen menm. Kòman sa fè m di sa? Depi lè m sot lakay ou, ou pa janm rele m pou mande m si m rive an byen, kòman m ye, kòman bagay yo pase. Non, ou konn jan papa m ye. Non monchè, non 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 non. Ou gen rezon, ou konn sa k fè w sa? Ou konn sa k fè w fè sa? Paske w gen rezon. Ou jwenn mwen deplase sot lakay mwen, m al pran chat la ba ou lakay ou. Se sa k fè w fè sa. Si se ou ki te gen pou vin lakay mwen, ou t ap rele m chak jou pou w konn kilè w t ap ka vin wè m. Non, men pa gen pwoblèm. Yon sèl sa m ap di w, pwochèn fwa, w ap oblije vini deplase vini ou menm. Paske jou sa m rive lakay la, se pa de pale papa pa pale. Ou konn kouman papa m ye. Se pa de pale li pa pale. Men sa pa enpòtan pou ou, pa vre? Antanke gason, ou make. Sa se wòl ou. Ou pa ta sipoze tann mwen di w fè sa pou w fè l. Rele m, ekri m. Ou pa gen tan, ou pa janm gen tan. Ey, Faby, a kiyès w ap pale konsa, hein? Ah, ak mennaj mwen, papa. Ak mennaj ou? Wi. Gen mennaj? Wi. Non, sa byen, m ap esplike w yon bagay. Kou wè ti po jòn nan, e pa mi ou mi non, cheri. Se pa mi ou mi. Afè de kesyon w ap di m ou gen mennaj la, sa mwen m pa ka, m pa ka tande pawòl sa menm nan mwen menm. M p ap ka tande l dabò. Ou tande sa m ap di w la? Paske m te di w, mwen menm pou w gen mennaj nan kay sa la, fò w gen 35, 40 an la. Yow mesye, depi wè nou nan geto mesye, fò nou konn prensip geto. Tande sa map di nou? Eh, piti menn, avan yè m voye w ranpli yon misyon menn, m wè w pote bon sèvis pou mwen menn. Kenbe konsa wi, m wè w pa pran tan avèk sèvis la menn. Wi bòs men, sa vle di banm di w, bagay sa e kòmsi m pa l aprann, men shit, m leve avèk aksyon sa yo depi nan tèt mwen, depi a 7 an m ap fonksyone nan lari. Depi a 7 an m ap fonksyone nan lari. Sa vle di m pa pè anyen, m pa pè wadèvè moun. Sa vle di m prè pou m ba w nenpòt misyon w vle, nenpòt kote w voye m, m la pou ou, nèt ale. Sa vle di m la, manch la m pa, ou pa ban mwen l pou granmesi mwen menm. Ok bòs la. Monchè gade, m ta renmen man, menm lè m pa la geto a se ou k pou kenbe l man. Ok, Wè misye, se ou k pou jere sa man. Papa kote w jwenn pawòl sa w ap di a? Nan ki tan n ap viv la? Sa vle di 24 an se twòp twò piti laj pou m gen mennaj? Natirèlman Faby, ke se granmoun mwen ye, m p ap sipase sou sa m di a. Papa sa w ap di m la sa se bagay nan tan lontan. Nan tan alèkile, yon timoun depi l gen 18 an, li lib pou l fè mennaj. Ni ansyen tan, ni nouvo tan, sa pa enterese m, sa di se mwen k granmoun. Sa m di a se li k pou pase. Si w ap betize avèk mwen plis, m ap fè yon aksyon sou ou kanmenm. Ok. E pran m pran, ta di m sa. Wè sa w ban m lan bòs sa. Ou pa ban mwen l pou granmesi e m pa ta renmen rale l tou pou l ap pran fredi. Fredi pou l ta pran an la, a vle di yon tèt pou l ta eklate. Ou konprann? Ban m mete l anndan. M plis konte sou ou wi menn ke misye. M plis konte sou ou ke misye. Ok, alèz. E m konnen sèvis la nan men w menn w ap ban m sèvis la. An nou tann misye vin la avan pou nou wè kisa l ap vini. Mèsi bòs sa. Wi, kisa? Wi cheri, kòman w ye? Wi cheri, mwen wi. Talè w pral sòti? Ah cheri, m pa ba w manti, sòti m pa sòti la, kòm w vin kote m pa konnen chita, chita. Ou si pale m telefòn. Sa k gen menm cheri? Ou pa anfòm menn? Pitit, banm chita. Ou pa konnen papa m talè a m ap pale ak mennaj mwen nan telefòn. Kareman mesye a te sa, menm pòt li pa frape. Bandi. Li menm di m konsa, 24 an twò piti pou m gen mennaj. Se pa de pale li pa pale isit. Li di m konsa, oh se a laj de 35 oubyen 40 an sipoze fè mennaj. M sezi. Lè w fin grann. Oh non, m pa menm grann pitit. M fin ansyen nèt. M sezi wi menm. Se pa de pale li pa pale non. Monchè, antoulèka menn, mwen menm avan manman m mouri menn, manman m pa t di nou kès se papa nou, te montre nou yon epòk kès sa pa fèt, men se papa nou. E papa nou paske li gen ti resanblans avè w kanmenm. Alèz! Mesye, dat moun ansanm la moun epi tou papa, li pa papa w menn. Ou wè sa m di w lan? On geto pa on jwèt menm. Sa vle di mwen menm, chetem. A chak fwa m wè sa la devan m la, m santi on tèt m ta eklate menn. Ou menm piti m gentan wè si m pa la ou menm wap jere geto a. La pa gen timoun nan baz sa. Sa poukisa m baw respè ou pa pran l. Kot dil la? Bon dil lan se ke te gen 2 nèg yonn tonbe yonn ala dil lan. Yo, banm di w pawòl. Banm di w pawòl, banm di w pawòl baz. A vle di geto pa yon jwèt. A vle di e pa dat on dil nan men w, a vle di Shit, kòman bagay sa ye la menn? Ou kot dil lan? Konbyen jou dil sa gen deyò menn? Ah, dil lan se ke yon nèg tonbe, lòt la la dil lan, men m konn baz nèg yo, m ap rekipere l kanmenm bòs la. M ap rekipere l, m panse ke. Anben ak ki sòlda ou pral rekipere l la? Mwen menm sèl. Ou menm sèl? Ou santi w gen grenn, ou santi w gen grenn pou ale rekipere l? Anpil grenn. Anben gade, met 100 000 dola la m ale avè w mwen menm. On fwa, 2 jou m ba w sa klè. Fò ta fè sa rapid wi freo. Se tout bagay pou pye bòs la, m pral rekipere dil la. Antoulèka piti sa nan men w menm avèk misye tande. Mwen ou se bwa dwat mwen misye se bwa goch mwen menm. Yeah, sa vle di wè sa m di w nan frè. Se pase depi oh, depi lotre jou m gentan al fè yon dil pou bòs sa vle di yo, y ap revoke w nan travay la la wi. On geto pa yon jwèt non geto. Ban m di w sa. Wè baz, m ba w 30 minit sèlman, dil la pa vin la nan geto a la menn ou elimine mwen. Non, tout bagay ap ok bòs la. Wè sa m di w lan. Tout bagay ap rezoud, m ap vin sou w ok. Wè sa m di w lan. Piti, sa nan men w menm. Yeah, yeah. Wè sa m di w lan. Misye pran pòz yon ti fek li ye bòs la m di. Epi tou, m gen zen pou ou wi. Ban m zen cheri, bagay fò zen, bagay fò zen. Lòt jou misye rele m, li di m li bezwen pale avè m. Mwen menm m panse se yon bagay serye l ap di m. Lè m al jwenn li, li fè m konprann ke yon mesye ke li ta renmen pou m renmen avè l. Ou konn kiyès? Granmoun nan, granmoun, Diego, Diego, m pa sonje menm non l paske l tèlman pa enterese m menm non mesye a m pa sonje. Ki gen kòm 60, 70 an ki te ka menm gran papa m wi. Manti, sa w di m la, avèk lepè a ye? Wi. Bon, sè m cheri, ou konnen menm li soti m pa soti la papa. Li aranje bagay sa yo. Pa kite m pa soti la menm, pita lè m vini n a pale. Dakò, m ap kite w fini abiye n a pale talè, dakò? M fini tou, m just met tenis nan pye m soti. Ebyen ok. Chye, ale tèt mwen chye. Papa nou tèlman ap ba nou pwoblèm nan kay isi a men. Oh. Poukisa mesye? Oh, poukisa w tounen la cheri? Se bon grenn wi chouchou. Se bagay ou pa konn fè, poukisa w vin dèyè m nan lè w ap manyen Tout sa w pa t konn fè, se yon jou pou w aprann fè. Oh, m pa konprann. Se yon jou pou w aprann fè. Ki pwoblèm ou? Non cheri. Gade, ou konn sa k ap fèt la, w ap bliye tout sa k te pase. Gon lòt chanjman k pral gen cheri. Ki chanjman sa? Sa di ke m gon pakèt sipriz pou ou. An palan, ou konnen ou fè kè m kontan. Oh, sa k fè sa menm? Depi avantyè la ou ban m yon ti manje, m felisite w anpil anpil. Ok. Se sa k fè m gen yon gwo sipriz pou ou la dabò. Oh, ki sipriz la? Gwo sipriz. Ki sipriz? Esplike m. Ebyen, sipriz mwen gen pou ou. Bon, m ap ba w plis lajan pou mwen. Oh, sa k fè sa? Ebyen paske ou ban m bon sèvis, ou ban m bon ti manje, se nòmal kounye a la, m ap ba w plis lajan kounye a. Bon, se byen, mèsi. Se byen, mèsi. Sa vle di avantyè la, ou te fè yon manje. Ou te ban m pwoblèm nan manje a. Li pa t gen sèl, li pa t gen yon kou menm. Kote w te pale de sa deja mesye? Poukisa w tounen sou bagay sa ankò? Enben kounye a si w fè l ki bon fò m felisite w. Paske se kounye a m wè ou gen 10 dwèt menm jan ak tout fanm. Ok, mèsi. Konprann? Ou gen 10 dwèt menm jan ak defen madanm mwen. Epi m felisite w anpil, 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 anpil. Tande? Ok. Tande mon ami? Dakò. Ok. Oh. M konprann. Sa mesye sa di menm? Li felisite m. Epi l ap manyen cheve m, m pa konprann. Hum. M pa kwè granmoun sa. Hum. M gentan wè santi. Ey, papa! Men, Ap vin monte sou mwen. Esplike m poukisa w fè sa. Nan ki cheri m te ye avè w? Sa k pase menm? Kòman sa k pase a? Avan ou pa wè kòman papa w te trete m? E poutèt sa papa m te fè a, sa fè w pouse m konsa? Wi, ata w menm vye bòn k ap travay lakay ou a tou ap fè grendàn sou mwen. Mesye, e pa fòt mwen, e pa mwen ki fè yo fè sa. E pa ou ki fè yo fè sa? Non. Cheri, imajine w, ou se yon moun ke m trè renmen menm. Ou konprann? Ou fè m ri. Non, Epi m pa renmen w ankò non. E vre. Non. Men poukisa cheri? Non cheri. Ou konn sa k genyen? M rele w la pou m di w konsa ke mwen avè w nou p ap kontinye ankò. E vre? Non. E pa vre cheri, poukisa? Rete avèk papa w. Kòman sa rete a papa m nan cheri? Oh. Ou pa wè kòman papa w te jere m? Men cheri, ban m di w yon bagay cheri, e pa fòs mwen menn. Papa m, papa m fòkè se vre men e pa fòt mwen menn. Non cheri nou p ap ka kontinye, ok? Atan pou sa papa m fè a pa ka kontinye ansanm avè m? Ou pa wè kòman bòn nan t ap ri m? Pou jan papa w te trete m? Ok cheri ban m di w, konn papa m kòmanse antre nan granmoun, papa m ap pale anpil de tanzantan avè nou cheri, e pa sa l fè w la senpman non. Ok rete, ok ok, rete avè cheri w la. Sa bay ki gade w avèk papa w la. Rete avèk papa w. Ou tande? Dya mwen menm m pa nan bagay konsa ankò. M pa vle w ankò. Rete avèk papa w. Rete fè kwisèl lakay papa w. Paske se sa papa w vle fè pou ou. Pou rete fè kwisèl lakay li. Men cheri, pa bliye ke ou konnen ke ou son fi ke m renmen anpil. Sa pa enterese m. Sa pa enterese m. Men cheri, ok, lè w ale, men men kiyès w ap lage? Oh, pwoblèm pa w, rete ak papa w. A papa m? Klaro. Rete ak papa w. Baby. Fè pwoblèm. Baby. Ah. Baby.